Ban m pou m bwè, pa ban m pou m sou. Jonas, Jonas. Kaka wi. Pa janm pa sou menm. Ou sou koulè m. E jèn gason wi baz. Non, jèn gason, ou pa ka nan peyi chak maten w sou, a midi w sou. Non, li pa posib. On peyi de merde konsa man. Si m pa chwazi on koulè pou m fonksyone, ou panse m ka fonksyone? Men li pa lojik men, ou pa ka pede sou non peyi men. Jonas, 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 Jonas. Bonswa. Kenbe la mesye. Jan sa vin la konsa? Lanmou li ye. Misye ko lakay ou menm, se sa m ba ou. Ou pi mal ke kokayin ou menm. Kraze l. Yo, Jan se e sot kle ou potko vin la. Poko non men. Ki la fout vin an fè kaka. Zanmi, di sa w bezwen. A m konnen depi w vin la se yon bagay. Ou pa bay m baz souvan. Depi w vin la se yon bagay ou bezwen. Di sa w bezwen gason. Sa w di m la? Misye ap pase, ap achte kleren nan kes bagay sa yo. Ey, ou pa tande sa mesye, pou sa w konnen m tcheke nou la? Sa m goumen avè w, e pa pwoblèm nan. Sa m konnen, paske depi w vin la se tcheke w ka tcheke n sèlman, bon sa w konn fè pou nou ankò. Yo, ki m bezwen la papa? Kòman? Tanpri baz, tanpri souple, mesye ede m, ede m, ede m, ede m. M pa ka rate randevou, sa w konn tout bagay, e plòg mwen monchè. Sos mòdi la. Alèz. Jèn gason ou pa gen bann. Ou pa ka jèn gason ou pa gen bann, sa w fa ban nou. Bagay la tande papa. Baz. Pase bagay nan pòch ou la menm. Oh. Jèn bagay la rapid. Ka pote w kle machin mwen. Kòman? Wè mwen, m ap pote w kle kay mwen. Mesye, m pa nan blag ansanm avèk nou non mesye. Gade nou gen machin, nou gen kle kay. Tonnè kraze, menm kle biznis mwen m ka ba ou. M pase! Wè kanta pou stout la, bon. Bon, menm madanm mwen m ka ba ou. Madanm li la. Oh, menm madanm mwen m ka bay misye wi. Tèlman m de mouton m pap bay misye stout la monchè. Bon. Ban m kle. Ban m pi klè avè w. An m vire de bwa la. Fout ou de flit nan mouda w.